pa bezwen fè menm wout avè m pou m renmen w, pou m asepte w. Paske lanmou pa gen baryè. Lanmou pa gen kote l pa rantre. On moun pa ka on tenèb paske li pa kwè nan sa m kwè. An relasyon a on moun ki fè wout diferan se respè. Se respè, respekte kwayans on lòt, menm jan w vle m pou m respekte kwayans pa w. Se pa sa w ye a, nan sa w kwè a ki pwoblèm nan, se moun ou ye a. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Bonjour, bonsoir. Jan nou abitye fè li, n ap antre avèk lonè e lè nou prale, nou prale avèk respè. Jodi an la, ti koze sou vodou gen yon gwo envite ki New Jersey, men avan menm nou pran envite a, n ap salye zanmi yo, fanatik entènòt nou yo, tankou Radyo Tele Raram, n ap salye jounal San Kanpe, se sèl jounal jan m di nou an ke nou ka fè anpil konfyans, e n ap salye Jiji Variété Store ki toujou la pou nou, ki fè ti koze sou vodou toujou egziste. Ebyen, zanmi nou yo, jodi an la, ti koze sou vodou vini ak yon sijè ki di èske de moun ki pa nan menm relijyon ka ansanm? Paske gen anpil nan relijyon yo ki di lòt relijyon an se tenèb e pa yo a se limyè. Ebyen, nou pral konnen koze sa a aprè poz la. N ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. M pa konn relijyon k bon an. M fè yon chwa. Men m pa ka di yon moun chwa m fè a se li k pi bon. Paske poko janm gen yon moun ki mouri k ale ki di monchè men youn ki pi bon. M fè yon chwa. So, m pa kab di moun ki nan katolik pa bon. Ti koze sou vodou tounen ankò e m te di nou ke mwen gen yon envite. Envite sa a se Sunshine ke anpil moun konnen paske li toujou anlè, kote ke li gen anpil fanatik tou, ke anpil moun apresye l. Men avan menm ke m pran Sunshine, m ap kite ke zanmi m yo, jèn yo konnen. Pa pè lè nou genyen yon ide, yon bagay ke nou vle fè sòti ki nan nou, pa pè. E dezyèmman, m ap di tout ti zanmi yo tou, paske m konnen sosyete ke n ap viv anba a, le pli souvan, si w pa bay devan, w ap bay dèyè kanmenm. Ebyen zanmi m, depi w gen talan, depi w konn kiyès ou ye, pa janm pran presyon nan men pyès moun, ni panse ke se swa devan an oubyen dèyè a k ka ba ou. Kwè nan tèt ou, paske mwen, mwen sonje, e sa k fè m ap voye yon gwo kout chapo pou Jiji, paske Jiji se sèl moun ki te toujou kanpe, ki di m pa pran presyon, paske lè m te di e ti koze sou vodou, m t on ti jan pran presyon paske m konnen kòman sosyete a konprann vodou. Kòman sosyete sa a, depi w pale de vodou, tankou pawòl la di, yo renmen wonga, men yo rayi tout ougan. Men mwen menm m pa t pran presyon, jounen jodi a, mwen kontan paske Jiji te kanpe avè m, Tout nèg ki genyen yon fi toujou aprann sa. Depi l avè w w ap rive kanmenm. Ebyen n ap pran Sunshine, Sunshine kòman w ye? Bonjour bonsoir non pam se Sunshine Joseph mwen di yon gran mèsi a tout fanatik ti koze sou vodou mwen di yon gran mèsi a mèt Berlanger pou envitasyon an. Bon, jan ke nou tap di an, Sunshine mwen vrèman kontan paske ou son sè ke mwen konnen kèk jou e mwen felisite w tou pou bèl travay w ap fè sou nèt lan. Jodi an la Ti Koze sou Vodou envite ou nan koze an. Men de travay ke w konn ap fè sou nèt lan, ou pale de lanmou. Mwen menm sa ke jodi an ke m pral poze w, ke m panse ke anpil moun pral tann repons ou, sa l ye, èske ou panse ke 2 moun ki pa nan menm relijyon ka ansanm? Pou m reponn a kesyon an, Mèt Belanger, mwen menm, mwen kapab di se respè pou chak kwayans yon moun ki konte. Kòman mwen fè di se respè, tout moun ka, ou ka avèk nenpòt moun, li pa vrèman depan de relijyon. Sa k fè m di sa, paske chak moun gen kwayans pa yo. Ou te mèt te yon katolik, ou te mèt te yon vodwizan, ou te mèt te yon advantis, yon pannkotis, yon kretyèn, ou konnen kè yon moun. Kwayans ou se kè w, se moun ou ye an. Se sa ki anndan w lan ki fè w ki fè w ka di ok m chwazi tèt mwen kòm kòm kretyen, kòm katolik, kòm vodwizan, kòm vodwizant. Sa ki vrèman nesesè nan nan chak kwayans yon moun se mwen respekte nan sa ou kwè, ou respekte nan sa m kwè. Paske ou pa ka di m pa m nan pa bon, pa w la bon, poutan pa gen nou youn ki jamè gen yon moun ki di nou ok Sunshine e sa w ap sèvi a mwen te ale tèl kote, Granmèt lan te di m se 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 relijyon sa a li chwazi. Pa gen moun ki konnen li. Pou otan, relijyon chwazi an se ba nou yo ba nou l. Relijyon ki mete divizyon, relijyon divize nou, relijyon fè nou fè fè nou fè nou toujou esklav. An premyèman nan yon relasyon, nou pa ta dwe fokis nan relijyon, nou ta dwe fokis nan nou. Paske ou pa bezwen al legliz, ou pa bezwen ale ale kèlkelanswa kote ou ale a pou pou ka fè pou prezante moun ou, moun ou ye w deja, ou deja sa deja. Depi nan depi nan kreyasyon ou, ou te gen ou te gen yon bi, ou te gen yon desten pou te moun ou ye a. Pa gen ankenn anyen k ka chanje l, pa gen ankenn pastè k ka chanje l, pa gen ankenn prèt predikatè k ka chanje l, paske nou chwazi pou nou moun nou ye an. Relijyon se yon bagay yo ba nou. Relijyon se yon bagay yo chwazi yo mete l nan pla men nou. Mwen menm pèsonèlman sou koze ki di ou se limyè mwen se tenèb. Pa genyen pa genyen lòm tè an nou pa t jwenn tè an a fè nwa ladan. Lòm pa ka prezante yon fè nwa pou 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 nan pou pou rezon ke li kwè nan yon bagay diferan de mwen menm. On moun pa ka pa ka on tenèb paske li pa kwè nan sa m kwè. Mal konprann bi lavi. Tout sa, tout regleman se nan bi lavi. Kisa nou dwe, ki, pou ki bi n ap viv? Pou ki rezon nou egziste? Ki egzistans nou sou tè a? Èske egzistans nou se pou nou goumen pou relijyon? Èske egzistans nou se pou nou viv, se pou nou viv lib len a lòt, respekte zèv linivè a ofri nou? Pou nou tout te viv lib, san ke nou pa t ap dechire lòt, nou pa t ap denigre lòt, nou pa t ap, nou pa t ap di lòt, ok, mwen pi bon pase w. Pou otan, pa gen nou youn ki pi bon pase lòt vrèman. Espirityèlman, mwen ka konnen Mèt Belanger ka konnen plis ke mwen. Mwen ka aprann pa eksperyans Mèt Belanger, paske mwen chwazi yon wout diferan de Mèt Belanger. Mwen pa yon fè nwa, paske mwen pa mwen pa chwazi viv, mwen pa chwazi panse menm jan. Paske si nou tout. te menm, si nou tout te fèt pou nou te panse, pou nou te reyaji, pou nou te mache nan menm wout, lavi an pa t ap gen sans. Sa m ka di nan relijyon, lè ou nan relasyon a yon moun ki fè wout diferan, se respè. Se respè, respekte kwayans yon lòt, menm jan w vle m pou m respekte kwayans pa w la. Ebyen, pèp ayisyen, m ap kite nou konnen. Relijyon pa sipoze deranje lanmou ke w ka gen pou yon moun. Paske pa gen pi bèl bagay sou tè a ke lanmou. Toujou eseye esprime sa ke w genyen an. Paske gon lòt bagay ke m vle fè pase. Lè ke se yon sè levanjil ka yon frè mason, li genyen mwens pwoblèm. Pou ki rezon? Paske tou lè 2 ap pote bib. Men kou se a yon ougan, se ke imedyatman la kounye a lan fè nwa nèt. Se konsa ke nou konprann li. Paske sosyete nou an konn kreye anpil pwoblèm nan jan de bagay sa yo. Reponn avè kesyon an Mèt Belanger an. Rezon ki fè mwen di sa. Ou kapab nan menm relijyon, nou pa fonksyone. Lanmou nou pa fonksyone, nou pa konprann lòt vrèman. Se pa relijyon an ki pwoblèm nan, se pa sa w ye a. Se pa sa w ye a, nan sa w kwè a ki pwoblèm nan, se moun ou ye a. Se moun sa, pèsonaj ou ye a. Se jan w konprann lavi an. Jan w wè lavi an ki pral pwoblèm nan. Se pa vrèman relijyon an ki pwoblèm nan. Se jan w konprann wout nan wout ou ye an. Paske lè ou son moun ki relijye, ou son moun ki vrèman saj, konpreyans, ou son moun ki gen konpasyon, ki gen pasyans, e ou gen konpreyansyon pou lòt. Nou ka pataje de zide. Len ka aprann konn lòt. Len ka aprann nan men lòt. Nou pa vrèman diferan. Paske alafen, nou tout ap sèvi menm mèt. Nou tout ap di mèsi pou yon sèl moun. Pou sèl kreyatè nou an, le roi de l'univers. Nou jis ba tèt nou yon non. Nou mete yon non. Èske moun sa se non sa? E non relijyon li sèvi an, l ap sèvi, oswa l ap sèvi yon gran Dye? Paske si w ap sèvi yon gran Dye, Dye de linivè, Dye de limyè, ou pa ka panse ou pi bon pase m. Paske ou pa bon pou jije m. Paske lè ou konnen, lè ou se granmoun, lè w granmoun espirityèlman, ou konnen, ou save. Ou p ap jamè di m sa m ye an pa bon. Prefere ke si w priye pou mwen l ap pi bon. Men ou kite m a kwayans mwen. Ou kite m nan sa m kwè a. Ou pa chache peze m, ou pa chache mete m atè. Tout sa, li antoure de respè, de lanmou. Lè w gen lanmou lakay ou, ou gen konprann. W aprann respekte chwa moun. W aprann viv avèk moun a kwayans moun menm m fè menm wout avè w pou m renmen w. Mwen, ou pa bezwen fè menm wout avè m pou m renmen w, pou m asepte w. Paske lanmou pa gen baryè. Lanmou pa gen kote l pa rantre. Lanmou pa divize. Si ka gen, si ta gen pwoblèm nan yon fwaye akoz de relijyon, then pa gen lanmou. Paske lanmou se pi gwo kle, se pi gwo pwisans ki ka jayi tout kote. E tout kote lanmou ye, se lanmou. Lanmou pa gen lòt non ke lanmou. Lanmou pa gen denigre. Lanmou pa genyen mwen se sa ou se lòt. Mwen kapab ap mache nan menm relijyon avè avè mari m, a mennaj mwen. Mwen pa dakò fason l ap sèvi m, l ap sèvi relijyon sa a, jan l ap mache nan relijyon an. Sa vle di se pa vrèman relijyon, se pa vrèman kwayans lan ki pwoblèm nan, se nou menm lòm. Se jan w jan w kwè lavi an, jan w wè l la. Kiyès ou ye vrèman? Relijyon an se mwen menm, se ou. Se kisa w kwè. E kijan w kwè l, kijan w panse l, e kijan w reyaji l, kijan w vann li. Paske chak jou nou vann moun li. Chak jou nou viv pou jan de relijyon. Gen moun se chak dimanch yo konnen yo konnen yo yo gen Bondye ki egziste. Poutan chak jou, chak segonn, chak minit Bondye sa nan sa w kwè a li viv nan ou. Li se ou, ou se li. Pa gen jou, pa gen dat. M kouche sou kabann nan a mari m, mwen se relijyon m. Chak segond mwen reprezante moun mwen ye an, kwayans mwen se mwen. Se nan mwen l manifeste, li pa manifeste nan lòt moun ke mwen. Kounye an la, li pral mande konpreyansyon. Kijan ou konprann lavi a? Èske w fèt pou jije yon lòt? Oswa asepte tout moun a kwayans yo? Sunshine, se te yon plezi pou m te genyen w avè m nan emisyon an, nan show a. E ou konnen show sa a, ou toujou la pou w ka patisipe depi w vle. Se show pa w, se lakay ou. Ebyen, sa te fè m plezi dèske w te patisipe avè nou. E m panse ke fanatik entènòt yo, tout moun satisfè de repons ou yo. E m panse ke m ap jwenn anpil moun ekri m tou ki pou di m ke yo satisfè. Mèsi Mèt Belanger ki te envite mwen. E bon, nou konnen mezanmi kwayans nou se respè nou, mwen mande nou respekte chak moun, ann kwè nan sa w kwè an, sa w sèvi an, sa w ap mache an, nan sa w kwè an, se kwè ladan l, respekte l, respekte prensip, respekte kwayans chak moun, e ou konnen tout bagay yo se nan respè youn pou lòt nou fè yo, malgre tout bagay vodou an pran, malgre tout imilyasyon, desepsyon vodou an pran, men nou kanpe fèm, nou respekte kwayans nou, nou respekte vodou an, nou respekte zansèt nou yo, nou respekte ginen yo, paske se yo menm ki la apre Bondye k ap gide nou, nou kwè nan sa nou kwè, nou kanpe fèm dèyè vodou an, se nou menm ki se nou menm ki pre ki reprezante vodou an, se nou menm k ap goumen pou non vodou an, pou respekte, pou nou fè pawòl lan mache, chak fwa mwen wè yon kon on konfrè mwen, on konsè mwen ap fè yon travay, mwen vrèman, mwen vrèman respekte sa, mwen vrèman apresye travay chak, chak manm vodou ki chwazi parèt tèt yo pou yo fè mesaj lan pase. Vodou an son vodou ki pwòp. Jan yo pran vodou an yo pas yo vle pasel anba pye an li pa se pa sal ye nou pa dyab. E se sa ki pa bon an. Ou pa konnen moun nan. On moun ka ougan, li pa oblije on malfektè pou sa. Yon moun ka on ougan, li gen pi bon kè menm pase on pastè. Paske rezon an, tout moun depi se lòm ou ye, ou gen bon bagay lakay ou, ou gen move bagay lakay ou. Se chèche konnen kiyès moun sa ye. Li ka yon bon pastè, li ka yon bon prèt, men l ka yon bon ougan tou. Se chèche konnen. Sispann kritike, swiv ti koze sou vodou. Ale abòne, w ap jwenn anpil bon bagay. Ayibobo pou ou. Ayibobo pou tout moun, Sunshine, one love, ayibobo rèd.